Hello tout moun e byenveni sou chanèl mwen an. M dezole paske mwen pa poste videyo pou yon long tan. Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè epis ayisyen. Pou epis lan m gen powo, m gen lay, m gen zonyon, piman pike, pèsi, seleri, piman dous vèt, piman dous wouj. Mwen clean yo deja, mwen lave tout epis mwen. Fò w lave yo anvan w blende yo. So nou pral blende yo. M pral ajoute Maggi avèk hot sauce. Se pa hot sauce? Hot sauce. M pa konnen. Apre sa, m pral ajoute Mojo marinated. M pa konn sa l ye, but it's some kind of epis. And then, lwil. Nou pral blende epis la. Ok, kounya m pral ajoute bagay yo nan blender a. M pral mete lay, piman dous, tout bagay. Mete tout bagay nan blender a pou blende. Tout bagay nan blender a. Kounya la, m pral ajoute hot sauce mwen. M pral ajoute moja mwen, mojo. Li ede epis la blende well, li fè li pa stuck, li fè blender a pa stuck. Lwil la tou ede fè menm bagay la. Lè l kòmanse blende, m ap mete Maggi paske m pa gen enough space. Nou pral blende. Blende, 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 blende. Blende l well. Kounya m pral ajoute Maggi a. M ajoute yon Maggi cube and a half. Nou pral blende l ankò. Epis lan fin blende, men kijan li look. So, lè w mete epis sa nan vyann ou, nan manje ou, li bay manje a bon gou. Ok? Sa se epis ayisyen. M vide li nan yon bòl pou nou, n ap itilize sa n ap itilize an, epi nou mete rès la nan frijidè. Ok guys, mèsi paske nou te gade videyo m. Tanpri pa bliye abòne chanèl mwen an pou m ka poste plis videyo kijan pou nou fè manje ayisyen, kijan pou nou prepare manje ayisyen. Mèsi, m renmen nou tout. Bye bye. Mwa.